Kite wè. Bon, m nan vye bout kay manman m kite m mwen an. Merilo di m konsa pou m lave chodyè, pou m lave veso. Bon, mwen menm m pa kapab. Koze sa yo pa koze m. Hein? Bon, apre sa Merilo bliye tou, si Merilis te pran bouda, gon kanaval li pral met deyò, hein? Yon kanaval move sou beton an la, hein? Bagay la twò di pou nou, fò nou mande chanjman pou Ayiti, hein? Mary-Louise. Mary-Louise, bon, kisa w gen? Epa ou gran frè m, m tande w ap fè kanaval, ou pa envite m. Bon, ou pa konn kanaval Mary-Louise te pran bouda a? Ane sa. Non, non, m pa konnen, m pa konnen. Ane sa se tèt chaje, tèt chaje. Se vre. Mary-Louise te pran bouda nan kanaval. Mary-Louise nan kanaval. Ou pa ka ba la non, ou pa ka ba souke bouda non. Kanaval, kanaval an nou wi. Mary-Louise, ou pa ka ba souke bouda nan kanaval la non. Depi maten ou pati, ou kite kay la depi maten. Bon Mary-Lou, mwen menm jan de koze sa yo, m pa ka ladan yo. Ou pa ka di pou m lave veso, pou m lave chodyè, pou m lave tout kalite bagay. M pa ka ladan yo. Kote tonton? Kote tonton? Bon vye granmoun sa a, ou konnen li jèn jan pase m. L al dèyè fanm. Hein? L al dèyè fanm. Bon sa l genyen menm? Hein? Manje a manman m t ap fè pou li a, manje a pare. A manje a pare? Wi. Ah bon ou konnen m pa. M al pran manje a pote pou li. Ou konnen m pa timoun ki visye. Mwen m leve ak gran granmoun. A di si yo voye yon manje bay tonton m, ou mèt vin pran manje a, vin depoze la pou tonton. Merilis de pran bouda pa pral ladan. M leve ak granmoun. Hein? Sèl ke manman m ap tann ou lakay la depi maten ou pati ou pa janm mete pye. Mwen m pa renmen. M ap prepare kanaval mwen. M ap prepare kanaval. Merilis de pran bouda. M pa ka nan al lave chodyè, lave veso. Si yo kite yon manje pou tonton m, al pran l pot vini. Lè tonton m vini, l ap vin manje. M ap pran manje. Enben ok. Merilis men manje a. E manje tonton m nan sa? Wi manje a tonton. Kote tonton poko janm vini? Li poko janm parèt non. M pa timoun ki visye. Santi bon wi papa. Wi wi santi bon. Manman ki fè manje a. Kounye a la ou fè legim, ou fè legim pou tonton m. Alò e vye graten an nou kite mwen. M pa gen pwoblèm. Depi maten w pati, depi maten w pati. Se sa pou kite pou. Men kot manje pa m nan? Li lakay la. Li lakay la? Wi. A ben ok. Sèl bagay konn malere pa chyen bat pou n kite graten diri mwen pou deranje dan m. Lè w rive lakay la w ap pran pa w. A ben ok, pa gen pwoblèm. A ben w ap fin kite manje a la, sa w ap fè menm? Ou prale oubyen w ap rete w ap tann tonton? M ap tann tonton. W ap tann tonton? Wi. Ou mèt ale. Ban m di w bagay. Ou mèt ale. Lè tonton m vini, m a di ou te pote manje pou li. Non, w ap mete men nan manje a. W ap men nan manje a. Non, m pa dakò. M pa moun ki visye. W ap men nan manje a. M pa moun ki visye. Ou tande? Ou mèt ale. Al chache tonton. Ou mèt ale, m al dèyè tonton. Enben ok. Kite manje a la. Hein? Ou pot manje pou tonton. Hein? E si e tonton gen bon? E tonton. Ala manje santi bon papa. Hein? Fò m ta pran bagay ladan wi. Bon, m te gentan di Merilo m pa visye, hein? Si m al foure men nan manje a, m ka cho wi. Bon, m tcheke manje a m wè. Hey! Ah, pa konpè Merilo pa mete anyen nan bòl la Bondye. Bon pou ka vin akize m non Seyè. Jezi wè wi, li pa t gen anyen non. Li pa t gen anyen non. Hein? Sèl bagay Merilo, malere pa chyen. Merilis m pa wè tonton m. Ou pa wè tonton w? Non. Bon, Merilo, kisa w fè m la, hein? Kisa m fè? Kisa w te pot nan bòl la la, hein? M pa t pote manje pou ou. Hein? Kote manje a, Merilis? Bon, Merilo, pa t gen manje ladan, ou di te gen manje ladan. Poukisa w fè m sa? E pa manje manje a, Merilis. Poukisa w menm pran m menm? Hein? W ap peye manje a. M ap peye w manje? W ap peye manje a, Merilis. Ki manje m pral peye w la? Manje a, manman m voye pa pou tonton an. Enben manje a disparèt. Hein? Bon, m mete yon manje la pou tonton an, ou manje manje a. Bon, nou menm nèg pran mago sa yo. A pa de pou nou pote yon bagay bay yon moun li disparèt. Hein? Sa k ap pase konsa? W ap peye manje a, w ap peye manje a. M pa gen manje m ap peye w non. W ap peye manje a. M pa gen manje. W ap peye manje a. Si w ap fizye m fizye. W ap peye manje a. Manje a, ou pa t gen manje la. Manman m wè nou, manman m mèt wè nou goumen, w ap peye manje a. Ou pa t gen manje la. W ap peye manje a. Oh, sa p nan mou la Merilon. Ou pa peye manje a? Bon, kilè w te gen revolvè a? Poukisa w rale bouch santi sa sou mwen, hein? Ou pa peye manje a? Hein? Konbyen kòb pou m bay pou manje a? Ou mèt desann bouch santi a sou mwen. Konbyen kòb pou m bay? Manje a w ap peye. Di m konbyen kòb pou m bay non. Mete bagay sa yon kote non. Ah! Ban m 500 goud pou manje a. 500 goud pou m ba ou? Wi. Pa gen pwoblèm. M ap ba w randevou, w a vin dèyè 500 goud la paske m pa gen anyen sou mwen la. Hein? Ou te manje manje a. Ou konnen ou pa t gen kòb ou te manje manje a. E mwen k manje l, e mwen k manje l, e mwen k manje l mon konpè, pa gen pwoblèm. E mwen k manje l. Ou mèt. Kilè w ap ban m 500 goud la? Nan semèn nan ou mèt vin dèyè l, pa gen pwoblèm. Men ou mèt tou ale a sa yo, wi. Ou mèt tou ale avè yo. Ou tande? Tou ale avè yo. Wi. Pa gen pwoblèm. Hein? Malere pa chen, hein? Gade sa l fè m non. Antouka mezanmi, al ba nou love la sou YouTube. Pa bliye chanèl la se Osilis Sucre. Abòne ansanm avè nou epi tou. Pa bliye tou, Merilis de bon bouda pral gon kanaval la a se tèt chaje. Men Merilon ansanm avè nou, se atis pa nou Merilon. Pale avè yo Merilon, pale avè yo non Merilon. Nou menm se Merilon, frè Merilis, ou bezwen chanèl la se abòne. Men Merilon, pa di moun yo silvouplè tou, moun yo pa ret avan Merilon. Wi silvouplè, w ap abòne, w ap abòne, y ap abòne. E kanaval la pa pral gouye? Wi kanaval la se sa nèt. Tout moun pral gouye. Bon. Tout moun nou. Pa gen pwoblèm, majorite bouda yo tout ap la. Kanaval. Nan kanaval 2022, Merilis de bon bouda.